like a dreamer. Fly all over the world. Open your shell so the world can see. You're a beautiful pearl. Live each day like you mean it. And don't forget who you are. You're free to go anywhere. There's no distance too far. And I Hey tout moun, byenveni nan Loubenson Noel Ministry chèn YouTube lan. Mèsi pou tout sipò nou, nou ede pawòl Bondye ale pi lwen an. Nou espere ke ou beni avèk pawòl, mesaj ou te tande yo. Anvan nou kòmanse, pa bliye klike bouton like lan epi abòne an, epi tou kite on kòmantè, on temwayaj pozitif. Bondye beni w Pastè Yves. Amen. Nou renmen tout kò nan, silvouplè beni nou. Amen. Bondye beni tout moun ki sou liy nan. Nou di Bondye mèsi yon lòt fwa ankò nou sou liy nan. M ap kòmanse pou nou avèk yon priyè. Father, in the name of Jesus, I thank you for your supernatural word and your wisdom. And I thank you for understanding in your word. And I ask, Father, in the name of Jesus Christ, for you to speak to my vocal cord, for it to be all of you, none of me. Thank you for revelation knowledge that flow without no hindrance. Thank you for your mysteries that be revealing to your people as you lead the Holy, as the Holy Spirit lead us, we shall speak, and as He allows to speak, we shall declare what He wants us to declare today. Mèsi Bondye pou pawòl ou, mèsi pou revelasyon nan pawòl ou. Nou mande pou deklare mistè ou pandan m ap pale an, pou ouvri zye moun pou yo ka konprann plis, pou lafwa yo ka al nan lòt nivo. O non de Jezi nou priye w. Amen. Amen. Today we're gonna start, I don't know if we, hopefully nou maybe n ap kouvri yon dezyèm pati nan menm bagay lan. Jodi a n ap kòmanse yon seri ki ka gen 2 ou 3 pati, selon jan Bondye vle l. N ap kòmanse yon seri sou The Power of Word. Se tit lan sa an anglè, The Power of Word. Jan m t ap tradui l an kreyòl, se pou nou peye atansyon avèk bouch nou, avèk sa n ap di. Amen. Se tit lan. Se pou peye atansyon avèk bouch ou, avèk sa w ap di. N ap kòmanse nan Efezyen chapit 4. Efezyen chapit 4, n ap pral li vèsè 29. Amen. Efezyen chapit 4 avèk vèsè 29. Li di, Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it minister grace to the hearing. Li di, m ap di li an kreyòl, li di, pa kite ankenn move pawòl soti nan bouch nou, pale bon koze ki ka ede lòt yo grandi nan konfyans Bondye, koze ki ka ede yo lè yo nan move pa. Konsa, se yon byen n ap fè pou moun k ap tande nou yo. Amen. So, anglè a di, let no corrupt communication. Li di, pa kite kras pawòl ki konsidere kowonpi, ou pawòl ki pa edifye soti nan pawòl. Now, lè mwen gad vèsè Efezyen 4 vèsè 9, 29 lan, mwen wè li gen de pati pou kretyen. Mwen wè li gen yon pati sosyal, epi tou mwen wè gen yon pati espirityèl. Amen. An pati sosyal lan se sa ou di avèk bouch ou, li ka beni yon moun, epi tou li ka blese yon moun. E pa vre? Sa ou di avèk bouch ou, li ka leve yon moun, ou li ka desann yon moun. So, sa vle di kretyen an jeneral, mwen avè w, mwen avèk ou menm, nou sipoze peye atansyon kijan nou pale avèk moun. Yon bagay mwen ankò, lè w ap gad vèsè a, e pa sèlman moun, but fò w peye atansyon ki enfòmasyon ou bay de tèt ou avèk moun tou. Amen. Paske anpil fwa, moun pral jije ou selon sa ou menm ou te di. Amen. So we have to pay attention to the word we speak. Amen. And the word we speak could destroy someone or it could lift them up. It could be a blessing to someone, it could be a curse. And we also have to pay attention what we saying about ourselves. Amen. What we saying about ourselves is very important because what we saying about ourselves can also build us up and also could destroy us in the society. Amen. So, fò nou vrèman peye atansyon. Bib lan di konsa, pawòl, pou nou pa pale corrupt, pou nou pa pale konvèzasyon ki kowonpi, ki pa edifye. So, tout ide kretyen an, tout dezi, tout sa Bondye vle nou fè, li kòmanse avèk pou nou edifye, pou nou leve lòt moun. Wè, sa se yon lang de lanmou. Sa vle di, jan w pale avèk moun, moun nan ka konnen si w renmen li or si w pa renmen l. Jan w pale avèk pitit ou, li ka konnen si w vle byen pou li, si w vle mal pou li. Ou ka vle byen pou pitit lan, but si w ap pale yon seri de pawòl, epi tou w pa pale avèk sajès, ou pa pale avèk lanmou, ou vrèman w ap pouse timoun nan. Amen. But tout nan fon kè ou, ou ka vle byen pou timoun nan. Wè, yon egzanp m itilize, ou ka bezwen byen pou pitit ou, but ou pa konn kiyè pou pale byen avè l. Ou ka bezwen byen pou madanm ou, oubyen pou mari w, ou pa konn kijan pou pale avè l. So, sosyalman, nou sipoze peye atansyon kijan nou itilize pawòl. M ap di repete m an anglè, we have to pay attention to the words we speak because even with our own family members, children, husband and wife, if you don't speak well, the person might not know your intention. Amen? And then when you speak certain language with a certain attitude, these language you speak, these words you use could build them up or destroy them, could cause them to come closer to you or far away from you. M kwè liv Jak premye ki di sa, li di konsa, yon pawòl yon moun ka mete tout yon kote, li ka met dife nan yon bagay. Yon pawòl yon moun tou ka etenn dife. Amen. So nou wè words have power. Amen. Nou wè pawòl gen pisans ladan. Amen. So pawòl pa anyen. Pawòl pa just yon bagay ki pa vle di anyen. Pawòl gen pisans. Yon lòt bagay m ta renmen wè de pawòl, yo rele Christianity, m ap di l an anglè, Christianity is called the Great Confession. Kretyenite, yo rele l le grand confession. Poukisa? Paske jan w rantre nan wayòm lan, se pa lafwa, but ou fè, lè w fin kwè lan, ou kòmanse deklare tout moun ou se yon kretyen. Amen. So you enter by faith, but you went around and tell people I'm a Christian. Amen. Even though you didn't see nothing happen to you physically. Ou rantre pa lafwa nan wayòm Bondye an, but sa w fè ankò, ou kòmanse deklare ak tout moun ou se yon kretyen. Kijan ou fè konnen w kretyen? Ou kwè li, epi tou kòmanse deklare. Nou wè koneksyon an? So, sa ou kwè, ou deklare. Sa e pati espirityèl lan pou wè. Whatever you believe, you declare. Whatever you don't believe, you don't declare. Nou wè pati espirityèl lan? Whatever you believe, you declare. Sa w kwè, ou deklare. Sa w pa kwè, ou pa deklare. Si w kwè Bondye geri w, ou kòmanse deklare tout moun mwen geri. Amen. Si w kwè Bondye pa geri w tou, ou pa deklare w geri. Amen. Si w kwè Bondye fè delivre, ou kòmanse deklare tout moun mwen delivre. Amen. Bon, si w pa kwè l tou, sa w pa fè, ou pa deklare. Tout sa w deklare, se sa w kwè. Amen. Tout sa w pa deklare, se sa w pa kwè. Amen. So, fò w gon koneksyon nan pati espirityèl lan. So, m di pati sosyal lan, but nou pral pi ouvri pati espirityèl lan pou wè. Whatever you believe, you declare. Whatever you don't believe, you don't declare. So, whatever you don't declare, you don't believe. Amen. Sa whatever, sa w pa deklare ou pa kwè, sa w kwè ou deklare. Wè? Even though w pa t wè manifestasyon an, jan bagay lan, jan lwa lafwa mache, lafwa mache avèk deklarasyon. Amen. Whatever I believe, I declare. Wè, m repete l plizyè fwa. Whatever I believe, I declare. Whatever I don't believe, I don't declare. Sa mwen kwè, mwen deklare. Sa mwen pa kwè, mwen pa deklare. Poukisa? Paske lè w deklare yon bagay, ou di ni mond fizik lan, ni mond espirityèl lan, ou resevwa. Amen. Lè w deklare yon bagay ou wè nan Bib lan, w ap di ni mond fizik lan, ni nan mond espri an, mwen resevwa. Amen. So nou wè lafwa a, se yon, sa lafwa ye? Lafwa se konkou son konekte ou, m ka di w lafwa se, it's like a highway, right? Or m ka di se yon bridge. M ka di se yon bridge ki connect, that connect you to the provision of grace. Li konekte w avèk pwovizyon lagras. Amen. So, lè w ap di lafwa, w ap resevwa sa lagras ki te etabli deja, ou sa lagras ki te achte pou ou. Amen. Bon, m repete l ankò pou w wè. Yo deklare Christianity is the great confession. Kretyenite se li menm ki gran konfesyon. Now, I want to open some more scripture too. M ta renmen moutre w plis vèsè. Ann nou gade Jòb 38, vèsè 33. Amen. Jòb 38, vèsè 33. Sa se Jòb ki, Bondye k ap di Jòb, k ap pale a Jòb nan Jòb 38, vèsè 33. Ann nou gade sa Bondye di Jòb nan Jòb, avèk Jòb. Li di an anglè, Know you the ordinance of the heaven? Can you see the dominion thereof in the earth? Wè sa l di? Know you the ordinance of the heaven? Can you see the dominion thereof in the earth? Jan li di nan ansyen anglè a, King James Version nan, li di èske w konn ordinance, èske w konn lòd syèl lan, Èske ou konn lòd syèl lan? Èske ou konn kijan syèl lan domine latè? Or, èske ou konprann lòd syèl lan, kijan lòd syèl lan, or lwa nan syèl lan domine sou lwa sou tè a? Ban m li on lòt version pou ou. M ap li NLT an, New Living Translation. Li di, Do you know the laws of the universe? Can you use them to regulate the earth? Men sa NLT an di. Li di, èske ou konnen lwa inivè a, kijan lwa inivè a, kisa l fè? Li regile or li regle lwa sou tè a. So when you operating by the laws of faith, you operating by a superior law. Lè w ap opere pa lwa lafwa a, w ap opere a yon lwa ki siperyè avèk lwa ki sou tè a. Tout bagay ou wè ki sou tè a, li jwenn sous li nan pawòl Bondye. M ap repete sa. Tout pa pou wè pwisans pawòl, kijan pawòl, kijan pawòl an jeneral se yon bagay pisan. Tout pawòl ou wè, tout bagay ou wè ki egziste sou tè a, jwenn orijin yo nan pawòl Bondye. So when you declaring the word of God, you declaring the original technology that create all things. Amen. Lè w ap deklare pawòl Bondye, w ap deklare orijin, orijin teknoloji an, w ap deklare orijin tout bagay. Amen. Pawòl Bondye se orijin lajan, pawòl Bondye se li menm ki orijin lò, pawòl Bondye se li menm ki orijin pyebwa yo, pawòl Bondye ki li menm ki orijin tè a, pawòl Bondye ki orijin tout sa w ka wè nan monn sa, lalin nan, solèy lan, tè a, pyebwa, tout sa w ka wè jwenn orijinal yo nan pawòl Bondye. So when I know how to operate by the laws of God, I know how to win in life. Amen. Lè m konn kijan pou opere nan lwa Bondye yo, kisa m ap, kisa li montre m? L ap montre, lwa Bondye yo ap fè m genyen nan lavi sa. Amen. If I'm gonna be successful in this physical world, I must know how to operate in the faith of God, in the law of confession. Fò m konn kijan pou m deklare, fò m konn kijan pou m opere pa lafwa. Amen. So nou di, lò, kijan w itilize lafwa, ou deklare ak bouch ou. You declare what you believe. Amen. Faith is released through words. Amen. Lafwa, ou lage lafwa ou, or ou itilize lafwa ou nan pawòl ou di. Amen. Ann nou gade yon lòt vèsè ankò. Ann nou gade Pwovèb chapit 6, vèsè 1 a 2. Amen. Let's look at Proverbs chapter 6, verse 1 and 2. Amen. Proverbs 6, verse 1 and 2. Then we'll, if it's God will, we'll go to the book of Romans. Ann nou gade Pwovèb 6, vèsè 1 a 2. Amen. So the importance of word, enpòtans de pawòl, amen. Nou sipoze siveye sa n ap di avèk bouch nou, amen. Paske sa w ap di ak bouch ou ka mare, epi l ka demare. Ann nou gade Pwovèb 6, vèsè 1 a 2. Li di, My son, if you be surety for thy friend, for thou hast stricken thy hand with stranger. Vèsè 2, Thou art snare with the word of thy mouth, thou art taken with the word of thy mouth. Bon, m di NLT an. Li di, My child, if you have put up security for a friend debt or agree to guarantee a debt of a stranger, if you have trapped yourself by your agreement and are caught by what you said. Li di konsa, an anglè a, apre sa m ap li kreyòl lan, li di konsa, pitit mwen, oh, se Bondye k ap pale avè l, li di, pitit mwen, si w garanti on kòb pou on moun, anpi tou ou dakò, anpi tout sa e pawòl ou, ou dakò avèk sa w te di avèk bouch ou, ou mete on nich pou ou, or ou foure tèt ou nan on nich, or ou mete tèt ou nan on pèlen. Kijan w mete tèt ou nan pèlen an? Paske ou di on bagay ou konnen ou menm ou pa ka fè l. Amen. Sa, gad kijan ènmi an pran nou. Ènmi an set you up pou di on bagay ou pa vrèman kwè l, anpi tou pou li menm pou l eseye fè bagay lan vin fèt. Or pou li menm pou l mete w nan pozisyon kote ou mare tèt ou. Amen. So words are spiritual containers. Amen. Nou wè, words are spiritual containers. Nou wè chak pawòl nou di, nou wè pawòl an jeneral se on container espirityèl yo ye. Amen. On container espirityèl yo ye. Sa vle di nan chak pawòl ou di, li ka gen lafwa, li ka gen pè, epi tou li ka gen, or li ka gen bon, or li ka gen move. Sa vle di, chak pawòl w ap di, li gon bagay w ap release. Amen. Words or every word you speaking release faith or. or fear. Amen. Chak pawòl w ap di, eswa li gen pa, eswa li konekte avèk Bondye, eswa l konekte a Satan. Amen. Paske pawòl w ap di yo, yo ap deklare yon bagay nan atmosfè kote w ye a. Amen. Epi tou pawòl lan ka delage ou, ou pawòl lan ka mare w. Amen. Epi tou w pa wè sa paske lemonn antye ta renmen w fè w panse pawòl pa sinifye anyen. Non, pawòl se yon gwo bagay li ye nan Bondye. Sa vle di fò w choosy what you speak. You gotta be very picky what you speaking. Amen. Fò w vrèman siveye sa w ap di avèk bouch ou, sou tèt ou, sou pitit ou, sou mari w, sou madanm ou, sou kay ou, sou fanmi ou. Paske even though ou ka pa kontan, but fò w sonje ou gen ni demon, ni anj k ap tande w. Epi tou, sa w ap di a bouch ou, eswa l bay Satan aksè avè w, eswa l bay Bondye aksè avè w. Amen. Epi tou, the words you speak will determine how far you go in life. Amen. That's good. The word you speak will determine how far you go in life. M ap di nan kreyòl, pawòl ou pale avèk bouch ou ap detèmine ki wotè or ki limit ou gen nan lavi an. Amen. Si w ap di yon seri pawòl avèk bouch ou, ou di ou ka fè l, ou ka fè l. Amen. Si w ap di la, si ou di, akoz de sa Bondye te achte mwen sou kwa, m ka fè sa, m ka resevwa l. Ou ka resevwa l. Amen. Paske Bib lan di, we can do all things through Christ Jesus who strengthening us. Bib lan di nan Efezyen, m ka fè tout bagay akoz de Jezi ki nan mwen an. Amen. I just paraphrase it. So, sa pou wè pou enpòtan, you have to pay attention to the word you speak. Ann gade Pwovèb chapit 18. Amen. So we say words are spiritual containers. Amen. You could set yourself free or you could tie yourself up. Amen. Ou ka delage tèt ou, ou ka mare tèt ou avèk bouch ou. Amen. Gade Pwovèb chapit 18, vèsè 20 a 21. Li di, a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth, with the increase of his lips shall be filled. Nou wè sa l di? A man's belly. Bon, li vèsè 21 pou nou ankò. Bon, kounye a m ap li vèsè 21 an anglè. Li di, death and life are in the power of tongue, they that love it shall eat the fruit thereof. Amen. Li di, a man's belly. Now, m ap li an kreyòl la, paske m ap refè back an anglè. Li di, an anglè, li di a man's belly. Li di, on vant on moun ap satisfè selon sa li pwodui avèk bouch li. Se konsa anglè a tradui. On bouch, on vant on moun, ou gade vant ou kòm lavi on moun, ap satisfè selon sa l ap di avèk bouch ou, plis ou di l avèk bouch ou, plis lavi w ap ranpli avèk sa w ap di an. So, sa vle di pati espirityèl lan, ou pa ka gen yon bagay san w pa di l. Amen. Sa se pati lafwa. Ou pa ka di yon bagay san w pa di l. Si w pa di li, ou pa ka resevwa l. Amen. Menm ni pati negatif lan. Plis ou di yon bagay negatif, plis ou set up tèt ou pou bagay mal lan ka rive w. Plis ou di yon bagay pozitif, plis ou set up tèt ou pou yon bon bagay ka rive. Gade yon bagay. Ou pa ka al pi lwen ke sa w ap di avèk bouch ou. Wè koneksyon an? Ou pa ka al pi lwen avèk sa w ap di avèk bouch ou. If you say you believe it, you believe it by speaking it. Amen. The more I speak the word of God, the more I believe it. Amen. Plis mwen di pawòl Bondye an, plis mwen kwè l. Amen. Mwens mwen di pawòl Bondye an, mwens mwen kwè l. Poukisa? Paske Bib lan di kè an, se konkou se jaden an. Amen. And the heart is designed to receive words as seed. Amen. Kè a kreye pou l ka resevwa pawòl kòm on semans. Amen. Donk pawòl li tande yo, djòb li se pou l grandi yo, pou l fè l, pou l ka fè l vin on verite. But gade on bagay, si w pa di li, kè w pa ka kwè l. Amen. Epi tou, plis ou di yon bagay, plis ou ka kwè. Paske moun panse lafwa mache nan panse yo, paske yo panse depi yo asepte yon bagay verite, l verite pou yo vre. Non. Lafwa pa mache nan panse w, li mache nan kè w. Epi tou, jan pou travay sistèm lan, daprè Labib, fò w deklare sa w kwè a. Amen. Plis ou deklare vèsè a, plis ou deklare sa w ap kwè nan Bondye selon sa vèsè a ap di, plis ke w ap vin kwè l. Amen. Mwens ou kòmanse deklare l, mwens ke w ap di l. Paske lè yo met, lè, lè, lè èlmi an vin kont ou, yo met presyon sou ou, sa k ap pase, sa k ap soti an, se sa ou envesti anndan w lan. Amen. Sa w ap soti an, se pawòl ou konn ap kite, ou, ou ap kite, ou kite, ou, ou envesti, ou kite rantre anndan w lan. Amen. Pawòl w ap medite an. Gade vèsè 21. Li di, Death and life are in the power of the tongue. Li di, lavi e lanmò, nan ki sa l ye? Li sou lang ou. Amen. Li di, moun ki renmen l nan, l ap deklare. So, sa sinifi, pawòl ou renmen di tout tan an, se sa w ap eksperyanse nan, nan, nan lavi. Gade yon bagay. Ni anj lan, ni demon an, y ap retann pawòl ou. Amen. Epi tou, sa w ap di an, se li menm k ap konekte w avè l. Let's look at another scripture. Let's look at Joshua 1. An nou gade Jozye chapit 1 vèsè 8. Amen. Joshua 1 verse 8. This is very powerful because I think people have to continuously understand this. M kwè bagay sa yo pwisan paske fò, se yon bagay pou w toujou ap tande, enpòtans pou w ap siveye sa w ap di a bouch ou. Enpòtans lè w leve granm maten pou w fè deklarasyon. Amen. Ou ka deklare Sòm 91, ou ka deklare li ou pou fè l pèsonèl. Se lafwa w ap itilize lè w fè sa. Ou ap ekri, w ap met pwoteksyon pou ou menm avèk fanmi ou, epi tou w ap pwoteje tèt ou kont yon seri de bagay, epi tou w ap bay Bondye aksè a yon seri de bagay. Amen. An nou gad Jozye 1 vèsè 8. Li di, The book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may observe to do according to all that is written therein. For then you shall make your way prosperous, then you shall have good success. Ban m di li, kijan m di li an anglè? Li di, ban m li kreyòl lan, li di se pou pawòl ki nan liv lalwa a toujou nan bouch ou. Wè, li di pawòl lan ki sipoze, ki kote li sipoze ye? Li sipoze toujou nan bouch ou. Se pou w ap kalkile yo nan tèt ou lajounen e kou lannuit. Ò, se pou w ap medite sou pawòl lan lajounen e nannuit. Epi tou, lòt, rès pati an di, Pou w ka viv dapre sa ki ekri nan liv sa, nan liv la, se konsa w ap mennen bak ou byen. Tout zafè ou va mache byen. Ò, tout sa w va fè, ou va siksè. Se sa li vle di. Tout sa w va fè, ou va reyisi. Amen. Bon, gad sa li di, the book of the law. Li di, se pou liv lalwa, l ap pale Bib lan, paske liv lalwa pa vle di 10 kòmandman pou nou. Li pa menm vle di an senk premye liv lan. Liv lalwa pou kretyen an se pawòl Bondye an jeneral. Amen. Se pou pawòl Bondye ki kote pou l rete? Li sipoze rete, ou sipoze rete anndan bouch ou, ou sipoze ap medite tout tan. Li pa vle di pou ap pede repete vèsè, paske gen anpil moun ki ka pa konprann sa. Li pa vle di pou ap pede di vèsè, oh men w ap pede repete Lik chapit 9 vèsè 20, oh Mak chapit 9 vèsè 23, pede repete l. Li pa sinifi sa. Li sinifi pou ap pale an liy avèk pawòl Bondye. Se sa vèsè a, se sa vèsè a ap di w. Se pou kontinyèlman pale an liy a pawòl Bondye. Poukisa? Paske lè w kontinye pale an liy a pawòl Bondye, pi lè w kontinye medite sou pawòl Bondye, w ap fè tèt ou siksè. Amen. W ap fè tèt ou reyisi. Anpitou, li mete w nan pozisyon pou fè sa pawòl Bondye a mande w. Amen. And then he said, then you shall make your way prosperous. Jan li di an anglè a, jan li di an vèsè a, jan vèsè a eksplike w, sa vle di l ap pale avèk pèp Bondye deja, moun ki gen gentan gen benediksyon Bondye an sou yo. Sa vle di, ou gentan gen benediksyon an sou ou pou beni, pou kontinye, pou fè benediksyon an reyisi, pou fè benediksyon, pou bay aksè a benediksyon an nan lavi ou, fò w medite sou pawòl lan, fò w pale pawòl lan. Fò w medite sou pawòl lan, fò w pale pawòl lan. Sa vle di, tout sa w pa medite, tout sa ou pa obsève, ou pa di, ou pa ka genyen. Amen. So I must observe the word, I must meditate in the word and speak the word. Wè twa bagay li di w. Li di w, li di medite sou pawòl lan, obsève sa pawòl lan di, fè pawòl lan. Amen. Anpi deklare pawòl lan. So it seems to me that thinking, observing and speaking set you up for success. Amen. Lè w ap panse de pawòl Bondye, lè w ap medite sou pawòl Bondye, lè w ap fè sa pawòl Bondye di, sa l fè, li mete w nan pozisyon pou siksè. Amen. Epi tou, pawòl Bondye di, nou sipoze siveye sa n ap di avèk bouch nou. Amen. Epi tou, sa w ap di avèk bouch ou, li ka mare w, li ka demare w. An nou gade yon lòt vèsè ankò. Let's look at Psalm 37 verse 30. An nou gade Psalm 37 verse 30. Psalm 37 verse 30. Amen. An nou gade Psalm 37 verse 30. Amen. The Lord just give me another verse, but n ap gade l aprè. An nou gade Psalm 37 verse 30. Li di nan Sòm 37 vèsè 30. M ap li li pou nou an anglè. Li di, The mouth of the righteous speak wisdom, his tongue talk good judgment. Sa l di? Li di moun ki jis Bondye an, l ap pale ou menm ki kretyen an, tout kretyen jis devan Bondye. An Women 5 vèsè premye di, by faith we have been, by faith we have made peace with God, and through faith we have been just or we have been made righteous. So nou jis devan Bondye, depi w rantre nan Jezi, ou se jis Bondye. Ou pa jis pou sa w fè, ou jis, ou pa jis akoz de sa ou menm ou fè, ou jis akoz de sa Jezi fè. Amen. Li gade sa vèsè a, li di kwa, the mouth of the righteous speak wisdom. Li di, bouch moun ki jis la, li pale bagay ki saj. Amen. Sa se ou menm. Ou menm ki kretyen, Bondye vle w pale bagay ki saj, bagay ki fè sans, bagay ki yon benediksyon pou moun. Amen. Even though moun ka lage malediksyon pou ou, sou ou, se pa djòb ou pou fè dan pou dan, zòrèy pou zòrèy, pye pou pye. Se pa djòb ou sa. Amen. Djòb ou se pou fè kisa? Se pou pale byen pou moun, se pou beni moun. Amen. Paske moun pa ka lage malediksyon sou ou. Yo ka vle, yo ka deklare sa yo vle, but sa yo deklare an p ap pase. Amen. Paske ou nan Jezi. Amen. Ou kache. Amen. Bib la di, the mouth of the righteous speak wisdom. Li di, moun ki jis lan, bouch li pale bagay ki saj. Amen. Epi tou, lang li pale bagay ki bon jijman. Amen. So when you the righteous of God, you have to speak in line with God's word, because the word of God is always is wisdom. Amen. Pou ou menm ki kretyen, ou sipoze pale nan liy avèk pawòl Bondye, paske pawòl Bondye se li menm ki vrè sajès la. Amen. Epi tou, sipoze pale bagay ki fè sans, bagay ki benediksyon pou moun. Amen. Epi tou, gade jan l di an kreyòl, moun ki mache dwat devan Bondye yo, or moun ki jis devan Bondye yo, bay bon konsèy, se bon pawòl ase ki soti nan bouch yo. L ap pale de ou menm. Ou sipoze pale bon pawòl, pawòl k ap bay bon konsèy avèk moun. Poutèt moun ap joure prezidan, ou pa sipoze ap joure prezidan tou. Poukisa? Ou se yon kretyen. Amen. Poutèt moun ap desann moun, ou pa sipoze desann moun. Amen. Maybe yo, maybe li fè sans. Maybe sa moun nan fè a pa fè sans, but djòb ou pa ka kondane moun. Amen. Paske poukisa? Ou se pitit Bondye, ou se yon moun ki apa. Amen. Epi m pa di sa pou kondane w, paske non tout moun konn di yon bagay yo pa sipoze di, kòmanse avè m. Amen. Epi tou, anpil djòb nou menm, se pou nou kontinye wout lan. Amen. This is really good. Ann nou gade yon lòt vèsè ankò. Li di konsa, li di konsa, let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord say so. Amen. Ann nou gade vèsè sa. Ann nou gade Sòm 107, vèsè 2. Sòm 107, vèsè 2. Amen. Sòm 107, vèsè 2. Li di konsa, di sa e pati espirityèl la. Sòm 107, vèsè 2. Gade sa l di nan Sòm 107, vèsè 2. M ap di li an anglè. Li di, let the redeemed of the Lord say so, whom he have redeemed from the hand of the enemy. Wè sa vèsè a di? M ap di li an anglè. Li di, se pou moun ki delivre yo. Se pou moun Bondye, Jezi, Bondye se redanmtè yo. Sa pou yo fè? Se pou yo deklare se Bondye ki redanmtè yo. Anpi tou, pou yo deklare ankò, Bondye gentan ba yo libète sou ènmi yo. Ènmi yo pa gen dwa sou yo. Ò, men ènmi an pa gen dwa sou yo. Ban m li pou ou an kreyòl. Li di, wi, moun Senyè delivre an, se sa pou yo di. Li te delivre yo anba men ènmi an, anba men ènmi yo. Se pou, wè sa vèsè a di? Se pou kontinye deklare ou gen viktwa sou ènmi w, Bondye gentan ba w libète anba men ènmi w, ènmi an pa gen dwa sou ou ankò. Amen. So sa se ou menm. Ou pa ret tann lè bagay lan fèt pou deklare l, ou gentan deklare l anvan l fèt. Amen. Let's look at our last scripture. Amen. Nou gade yon dènye vèsè. Let's look at, I see the scripture that came up to me. Let's look at, ann nou gade Ezayi, m kwè Ezayi 48. Amen. God called those things, God called the end at the beginning. Called the end at the beginning. So I Google it. God called the end at the beginning. Amen. That's in Isaiah. Ann nou gade Ezayi chapit 46, vèsè 10. Let's look at Isaiah chapter 46, verse 10. Ann nou gade Ezayi 46, vèsè 10. Amen. This is for us. Amen. Nou pa ret tann lè Bondye delivre nou pou nou delivre nou, nou resevwa delivrans nou anvan tout bagay. Amen. Ann nou gade Ezayi 46, vèsè 10. Li di, declaring the end from the beginning, from the ancient time, the thing that are not yet done, saying, my counsel shall stand, I will do all things. Wè sa vèsè a di? Bondye deklare final lan depi kilè? Depi an kòmansman. Amen. Bondye pa ret tann final lan pou l deklare l, but Bondye deklare final lan depi an kòmansman. So, sa vle di, lafwa pa fè kredi. E sa vle di, wi. Lafwa pa gen kredi nan lafwa. Ou bezwen resevwa, deklare sa w resevwa anvan ou menm tande manifestasyon. Amen. Resevwa, kijan w resevwa? Ou kòmanse ap deklare dapre vèsè ou kanpe sou li an. Kòmanse ap deklare mwen delivre. M kòmanse ap deklare mwen gen kay lan. M kòmanse ap deklare mwen gen lajan. Mwen kòmanse ap deklare pitit mwen geri. Mwen kòmanse ap deklare pitit mwen gentan gen libète. Mwen kòmanse ap deklare machin nan m gentan resevwa l. Amen. Gad kilè m fè l. M pa tann lè l manifeste. Amen. Mwen rele l depi an kòmansman. Amen. You see how powerful you are? God wants you to operate in the same level as him. Wè jan lòm lan pisan? Bondye vle lòm lan opere menm jan avè l. Deklare sa w vle an. Youn nan bagay ki vin nan kè m pou m esplike w, si Bondye t ap aji menm jan avèk lòm natirèl lan, nou pa t ap gen, nou pa t ap gen, nou pa t ap gen yon inivè. Lè Bondye te, lè Bondye te, te wè, lè Bondye te wè fènwa, sa l fè? Li deklare limyè, e pa vre? Lè Bondye te wè dlo a sou tè a, li deklare separasyon. Amen. Tout bagay nou wè, Bondye deklare l. Amen. Ou di Bondye vle w ou menm pou opere nan menm nivo avè l, anpi tou pou itilize bouch ou pou edifye, pou beni moun. Ke Bondye beni w. You were the word at the beginning. One.